Nou pral antre nan seri de kesyon ke nou te genyen yo. Premyè kesyon nou pral reponn aprè midi an, li di, lè ou se fils unique, èske gen desizyon ou ka kouri pran nan vi santimantal ou? Sa vle di pa rapò a maryaj, lè ou se fils unique, èske ou ka kouri al antre nan lien du mariage, etc. Bon, jeneralman, maryaj se pa yon bagay pou moun kouri al antre, kouri vit pran desizyon. Konprann? Maryaj se yon bagay ki mande anpil refleksyon. Li mande anpil matirite. E nou pran moun wi, sè nou. Wi, an nou pran moun nan. An nou pran moun nan. Bondye beni w. Alo? Ronald. Frè David. Wi, alo? Se frè David. Frè David, wi. Ok. Bonswa. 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 Kesyon mwen genyen, èske yon fi ka yon pastè? Ou se ki laj ou, ki laj ou? 12 ans. 12 ans. Ebyen ok. Frè David, ou pa nan sijè nou an menm non. Ou pa nan sijè non. Ou pa nan sijè nou an menm. Pastè Ariel pou bon repons. Nou felisite l kanmenm, nou felisite l wi. Wi, paske li ka ankouraje a demen yon timoun ke li ye pou li poze kesyon. E ou mèt ekri kesyon an pou li, nou kap, nap, trè byento nap ba w repons lan. E pa paske nou pa konn repons lan non, men nap bay priyorite avèk sijè jodi a. Waw, waw. Ok, orevwa frè David. Orevwa frè David. Wap ban nou yon feedback. Ebyen ok. Wi, frè David, nap, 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 nap tcheke repons lan pou ou. E nap bay repons lan pou ou, men nap bay priyorite avèk kesyon ki gen arepò avèk la fami. Dakò? Ok. Wi. Wi, nou di konsa ke nan tou lè ka, maryaj pa ta dwe bagay ke w ap kouri ladann tèt bese. Li mande anpil refleksyon, anpil planifikasyon. Sou chwa ke w pral pran, pral fè, eksetera. Wi, Bondye beni w. Alo? Wi, bonswa. Wi, bonswa. Ok, fè yon ti ekate w de reseptè a pou nou, silvouplè. Oubyen desann volim nan pou nou. Wi, avan pale nan ka Christian. Lè ou renmen avèk. Waw, malerezman. Nou regrèt nou pèdi w. Si w kapab demele w pou w retounen rantre pou w ka poze kesyon an. Wi, egzakteman. Retounen ankò. Wi, e nou t ap di ke. Nan kad, jeneralman moun pa ta dwe kouri al tèt bese nan maryaj paske maryaj gen anpil enplikasyon ladan l, nou sipoze depi nan chwa konjwen an, nou ke nou wè tout bagay sa yo deja nan emisyon pase, men depi nan chwa konjwen an ou gen anpil bagay, gen anpil bagay, e gen anpil planifikasyon a fè tou, paske se pa kouri antre nan maryaj epi ou pa menm konn kòman, ou pa menm gen anyen de kote oubyen ou pa menm gen anyen de bagay nan men ou kòmsi kòm metye, kòm anyen. Vwa nou di ke. E li pale de fils unique. Fils unique sa vle di ou sèlman li menm. Li menm manman l ak papa l genyen. Manman l ak papa l genyen. Pa egzanp, si manman ak papa l gen yon sèl pitit gason. Li envesti. Fi sa ki pral pran pitit gason sa, li fò w reflechi anpil. Wi, e manman ak papa san dout envesti tout sa yo genyen nan timoun sa pou yo wè si l kapab vini yon moun demen. Donk, èske l ka kouri antre nan tèt bese nan maryaj? Li mande anpil refleksyon. Anpil refleksyon. Paske eksperyans lan bay li, e marye avèk yon fils unique, anpil fwa se kòmsi ou pran yon gwo kwa ou met sou do w. Paske manman an se sèl pitit gason an li genyen, papa se sèl pitit gason an li genyen. Yo toujou gen tandans, se kòm ta di se yon ti prens ke yo genyen. Yon ti prens ke yo genyen, e nan tèm de abitid, konpòteman, a se gwo zafè. Paske fils unique lan, yo dolote l. Yo dolote li, donk moun sa a, li se yon moun, li pral mande fi sa a, fò fi sa a gen anpil E sa k fè le pli souvan ou toujou konn wè, e nan majorite ka, ou konn wè madanm nan ansanm avèk manman an pa janm vrèman danse kole non. Pa janm danse kole. Yo pa janm vrèman danse kole. E ni pou gason ni pou fi inik lan tou. Paske fi yo tou, lè se sèl pitit fi a manman an genyen, papa a genyen, gason sa a k ap vin pran l nan. Wi, wi, wi. Li mande anpil matirite. Wi, men, a la sèl diferans ou gen dwa plis wè ke manman fi an plis Alèz ak plis fasil ak kòmsi plis pa twò gen pwoblèm pou pitit la ale paske l ta toujou renmen pitit li chita yon kote. Gon mari. Men, Men pitit gason an. Pitit gason an, manman toujou, manman, papa toujou konnen ke fò pitit yo dabò ta leve yo atè a, ta fè pou yo avan pou l ta al fè pou lòt moun. Al fè pou lòt moun. Donk. E se kèlkeswa nivo moun nan, wi. Wi. Kèlkeswa klas, pati de klas ke l fè a, nivo entelektyèl, eksetera, w ap toujou santi fils unique lan, papa, manman, monchè, li, yo vrèman, se yon bagay ki mande, li mande anpil matirite. Anpil matirite. Anpil matirite. Anpil refleksyon. Pa bon, ta bon bagay. Donk, repons egzat la se? E bon, nou p ap ka bay yon repons tèlman egzat, paske gen fils unique, manman a papa trè eklere, yo trè, yo ba l yon edikasyon ki nòmal, yo fòme l pou l resevwa yon fi demen. Okontrè, yo konn toujou renmen pou l mennen yon fi vini. Men gen de kote tou, manman a papa, konsepsyon yo diferan. Ou konprann sa m vle di? Sa k fè nou di anpil matirite, anpil refleksyon avan yo antame yon tèl desizyon. Bon, ok. Paske gen, chak fanmi gen edikasyon pa yo, gen fason yo fòme moun yo, donk yo diferan. Konprann? Alò, gen yon sèvant ki te mande, e piske nou di fò fi an obeyi a mari li, fòk li soumiz, fòk li pa neglijant nan fwaye l, li di men si mari an, si mesye a pa bay kòb, kòman pou l fè fè manje, nou di kòman pou l fè fè manje, kòman pou l fè lave, kòman pou l fè fè yon seri de bagay si mesye a pa bay kòb? Hum! Ebyen, se sa n ap pale a. Fwaye a ki sa l ye? Se dyalòg ki fè l. Se tèt ansanm ki fè l. Fwaye a ke tout sa m genyen l pou madanm mwen, tout sa madanm mwen genyen l pou mwen. Se sa k fwaye a. Men sèl bagay, bagay yo dwe fèt avèk prensip e disiplin. Donk pa dwe gen gaspiyaj, eksetera. Donk si ou di ou fòme yon fwaye epi lè mari a gen kòb li p ap ba ou, oubyen èske se eksprè l fè l pa bay kòb la? Èske l gen kòb li p ap bay, oubyen se genyen l pa genyen nan moman, oubyen l konn bay, kounye a l pa genyen, paske gen mari ki te konn ap travay, lè l t ap travay. Li pa t pote presizyon sa yo. Li pa t pote sa yo. Lè l t ap travay, li te bay tout li menm, kounye a l vin p ap travay, li kapab gen enkapasite, kounye a gen enkapasite. Men nou mete tèt ansanm nou fè bagay yo. Menm si se yon patat bouyi nou manje ansanm a sèl, yon ti mayi moulen blan, nou fè l dans l'amour. Men, pwoblèm ki gen se si ke moun nan genyen, li pa vle bay, Sè Remy, oubyen tou, pa gen vi nan kay la, piske pa gen vi kounye a, madanm nan. Li prefere bay deyò, lave pou li, pa egzanp. E pafwa tou, gen madanm nan tou ki konpòteman yon fi genyen nan yon kay. M pa pe bay bagay la non men gen fi ki trè degoutan wi sè Remy. Gen fi ki trè trè degoutan anndan kay la, li ka bay mari a kòmsi li chanje atitid mari a, chanje konpòteman mari a pa rapò avèk afeksyon, Wi, atitid pa li, pa rapò avèk atitid pa l, men li fè mari a vin yon lòt moun. Paske gen mari ki pa bay kòb, li konsa menm. Kòb pap sot nan men l fasil. Wi, paske gen gason ki do kiyè fè. Se moun yo konn di ki peng. Wi, men gen gason se pa peng li peng. Bon, se fason madanm nan ap viv avè li, fason vi an ye, ka fè ke kounye a li ralanti sou yon seri de bagay. Wi. Men, gason ki responsab la, li pap ralanti pou anyen paske pitit li. Wi, paske li konnen se yon devwa, li konnen se yon devwa pou pran swen madanm li. Menm si madanm nan pa bon. Lè m di pa bon an, Men li menm li fè devwa pa l. Fè devwa. Egzakteman. Madanm nan mete w nan yon sitiyasyon menm pitit ou, ou ta kab pote neglijans wi. Non. Fè devwa w. M se gason, m fè devwa m, m asime responsablite m. Donk mesye yo k ap tande la, nou espere ke w pran sa kòm konsèy. Pa di ke lefè ke m gen pwoblèm avèk fi an, paske mwen te aprann yon bagay konsa wi, e gon mesye paske li gen pwoblèm avèk madanm ni, Epi li sispann peye lekòl pou timoun yo. Sa pa bon. Le fè ke li gen pwoblèm avèk madanm ni, li pa bay kòb manje. Nya epi m sonje dam nan t ap plenyen sa avèk mwen, epi dam nan ap di ke mesye an pa bay kòb manje. Li gen dwa vire l sòti, li pa kite anyen pou timoun yo manje. Paske, pa le fè ke li gen pwoblèm avèk fi an, li sanse gen pwoblèm avèk timoun yo tou, li pa fè sans. Ou gen pwoblèm avèk mari ou, madanm ou, aranje nou pou nou regle sa. Antre nou, timoun yo pa bezwen konsène ladann kote ke pou koupe lekòl timoun nan, ou koupe nouriti pou li, kounye a manman oblije ap kase tèt agoch adwat, rele fanmi, èske ou ka fè m kado sesi, èske ou ka fè m kado sela, pou timoun nan manje, paske li pa, non, non. On papa k responsab, jan w sot di an, se on papa, kèlkeswa m gen pwoblèm avèk madanm mwen, men m konnen m se pè de fami, m se mari, Mwen se chèf lan, mwen sipoze fè devwa m alega de famiy mwen. Ebyen, n ap pase yon lòt kesyon, paske lè nou ap avanse seryezman. Malgre kesyon sa mande pou nou ta fè ti pale de li toujou. Wi, wi, li ta mande pou nou pwofonde li plis, davantaj, men malerezman, nou oblije fè yon kanpe la sou li. Men gon sèvitè ki te, alò nou te jwenn kesyon sa deja, wi, nan emisyon pase yo. Men gon sèvitè ki te revini avèk li ankò, li di, kisa nou panse lè yon gason ap travay epi l pa vle madanm li, madanm li pa menm ka konnen konbyen kòb l ap touche? Konbyen kòb l ap touche? Paske se kòmsi gon sekrè, gen, madanm li pa wè koulè lajan sa. Pou mwen, antre mari e madanm, il y a trop de discrétion. E pa gen lavi. E sa k fè, sa k fè gen diskresyon? Paske pa gen vi. Men li kesyon sa tou mande. E malgre nou te fè detay yo deja, men mande pou nou ta refè detay yo ankò. Men nou pa twò twò bezwen la paske lè ap mache. Men.